Bon, m mande w yon bagay. M ka poze w yon kesyon? Kiyès? W ap tande? Ou menm avan m ap pale, m ka poze w yon kesyon? Wè. Ok, videyo sa yo, se pa Kato k poste yo, se pa Kato k pibliye yo. Sa nou konn sa deja. Sa, a ki entansyon ou pibliye videyo sa yo, a ki entansyon ou post yo, kòmsi, poukisa w lage videyo sa yo? M gentan esplike sa. Ou nouvo sou live la. Si w te la nan live la depi talè, w t ap gentan tande m. Sa vle di se videyo sa yo menm ou chwazi lage? Tèt mwen ankò. Men nan tout videyo gen a misye menm e sa yo chwazi poste menm? Exactement, yes. Exactement. Ok, pa gen, Pi dous, banm di w sa, pa gen anyen dwòl nan sa non. Nèg la t ap souse bouda w paske l te avè w, li te bouda yon lòt moun li souse, ok, but kiyès ou panse k lèd kounya la? I don't care. Èske bouda yon lòt moun, bouda m Kato t ap souse bouda w, yon fanm li t avè w, so sa k genyen? Bouda m. Ok, mwen menm, ou menm, si w te entèlijan ou bezwen atis, OnlyFans ou te al lage, lè konsa Kato t ap fè kòb, Kato mande w pousantaj pa l. M pa janm bezwen atis. Ou kreye yon paj, se sa w bezwen, kreye yon paj OnlyFans, epi lage videyo ou fè kòb, ou pataje kòb ou a Kato. Kato t ap mande w pousantaj pa l kòm figi l parèt. But ou bezwen atis, bay nèg la vag, pa site non l ankò pou mwen. Lè w fè sa moman Kato pa byen. Mwen menm m pale w, e se sa m vin di w, m pa vin fè zen avè w, m pa vin fè trapot avè w. Men like, you need to come. Ou gen dwa gen bèl cheve, grapyay la e pa lè w bèl, e pa lè w bagay ou grapyay non. Jan w ye ou gen dwa bèl ou bèl cheve ou grapyay wi. Ah si m wè ki gen foli fè hit epi ou te fè sa yo. Pou sa w post video, post tout grimas ou bezwen la wap fè kaka sa yo. Se pa hit ou te bezwen. Jan w ap pale a, w ale twò fò pi dous. Se grimas madanm monchè. Gade, gade yon cheve nan tèt ou, a pa menm byen kole. Gade yon vye bagay wouj tou sal nan tèt ou. A pa menm kole byen bagay. Kounya devan fanm ki gen kòb ki bagay. Eh, Simi m ale tande menn. Yon dènye zorat ou ye Shorty. Kato ki dwa baw level, Kato baw, Kato mete w up. Men yon dènye zorat fini. Bon zo. Kato mete w up. Ou poko janm pi lwen Kato pou menm, ou poko janm pi lwen Kato pou yon malèt ki gen menm 1000 dola rad fè Kato kado non grapyay. Oh oh nou pa konnen w e nou konnen w. Wap vin fè bagay zorat ou fè bagay zorat ou fin fèl ou fin fèl ou fini. Nèg sa yo gen dwa pa konnen w nan live yo nèg yo gen dwa pa konnen w. Oh oh pale vin nou gen video tout lè w kato wap wap ou nan video a lòt a lòt tchoup wap bay nid wap fè grimas nou gen tout foto sa tout bagay sa nou pap pale nou pap koute kato yo wap fè kaka pase tande chòdi. Wap trip game zorat ou regle game zorat ou di w regle game zorat ou tande sèl kato ka fè sa yo tou. M ap repete w yo ankò, sèl Kato. Gwana fè silans frèm ou pa konn sa kap pale a la mwen renmen tande map tande. Ou fon bagay ou fèl fò nèg yo gen kran pou nèg yo kanpe pou nèg yo di w fon kaka pou boure kaka w la dan di èske w konprann sa vle di w vin fè grimas ou bezwen atis ou bezwen kato mete w atis M pa bezwen okenn atis M pa bezwen atis. Lè w te renmen ak kato sa w konn kato te ye sa m bezwen konnen èske M pa t konn kato te atis non. Ou pat konn Kato te atis? Mwen pran bouzen sa, bouzen sa bay manti anpil wi mesye. An ou nan tout emisyon a nèg a, nèg a ou nan tout emisyon avèl ou gen paj Instagram li, wap gade tout kote. E lè m resi bal a Kato, Kato fè m konnen l atis. Ou pat konn Kato te atis? Aah. Mwen di sa tou, m di Kato atis, Kato ap fè hit depi 2017. Se pa menm sa mesye, sa vle di manzè sou Instagram li, e sou entènèt li kwaze a Kato wi. Sa vle di sou entènèt la li. Li kwaze a Kato depi 2017. Mwen di demwazèl la sa deja. Sou Snapchat. Enben, sou Snapchat ou te kwaze avèl, sou ki jan sou ki non ou te kwaze avèl? Pastè Kato? Sou ki non ou te avèl? Pastè Kato? Prèt Kato? Wap fè chawony Shorty. Sou ki non sa Kato te konn post sou entènèt? Wap tchuip? Pastè Kato, prèt Kato te wè? Wap konnen l te atis. M pat konn Kato te atis. M pat konn Kato te atis. Ah, pa baw manti Shorty, sèl Kato ka fè bagay sa yo, epi nèg yo gen dwa pè di w sa. Sèl bagay, bon, wè Kato, se paske Kato pa nan game wi. Sa vle di si Kato te nan game, tout koko, tout figi w tap nan lari tou wi, se mwen menm. Kòman Kato pa nan game nan? Oh oh, si Kato te nan game, menm sa w fè Kato a, mwen menm, yo ta yo te sipoze fè w li tou. Ayy tout figi w, tout koko, tout nid ou, tout bagay ou nèt te dwe nan lari la ap sikile a tout vizaj ou tout kote. Èske ou menm ou son masisi, Enben ok, enben ou menm poukisa w fè sa w fè a ou menm? Poukisa w fè sa w fè a? Gwana, retire m nan live la. Retire kalanbè sa nan live la, tanpri. Gade, gade, gade figi sa kap di moun kalanbè wi, gade. Ou menm menm, kalanbè. Pidous, ou fè hit? Ki mizik ou fè? Ki mizik ou fè? Ann pale de sa, ki mizik ou fè? Yon sèl mizik. Ou pa menm, yon sèl tenten wap di nan mizik la. Men hit ou fè hit cheri, ou fon hit zonyon, avan fè hit, ou fè hit. Simi pa fè hit, ou pa fè hit, so shut the fuck up. Ou fon hit zonyon, ou fon hit bouzen. E hit sa w fè w menm, on hit bouzen, on hit chawony. Pidous, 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 talè, talè. Abò fè hit la. Paske nèg yo, paske nèg yo te mal pale avè w, nèg yo pat vle pale avè w. Se pa sa non, mwen si mi ap bere w, mwen si nèg yo ap bere w, mwen m pa konn bere mouda kalanbè. Se sa ye. Mwen nèg y ap bere w bagay, mwen menm kisa, gen bòdpè? Ou fè kaka, fò yo di w fè kaka, e sa pou yo di w. Tande? Manje kaka bwè ji chòdi. W ap bay vag masisi pi dous, poze w, bay vag masisi, wi, wi. Sa lè l ye. On moun ki pa di w raz moun sa, moun sa. Chòdi ou raz anpil wi. Ou raz anpil wi chòdi. On moun ki pa di w raz a game sa w fè a. Pi dous banm di mwen son bagay, tande. Bon, e nou menm, wè mwen menm, N ap bay vag masisi, n ap bay vag masisi. Depi lò a 4 mwen gen videyo w ka lòt nèg k ap chill. Mwen gen foto w ka lòt nèg k ap chill. Menm Kato m pa janm. Poste yo, please, poste yo. Poste foto m a lòt nèg, poste yo, poste yo. Grapya menm jan pou m poste. E atis ou bezwen atis. Non, poste yo, paske w pa gen yo vre, so shut the fuck up. Paske w pa gen yo vre, so stop. E radote w ap radote, w pa gen anyen. So poze w. Se bagay masisi, nou kanpe sou masisi. Gaye. Nou poze sou masisi. Nou kanpe sou masisi. Ak poze rese la poze. A bon, yo pa gen yo. Bon, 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 talè, talè, talè. Gwana, mete m sou gran ekran. Poste. Voye kamera mwen, voye m sou gran ekran. Gwana, men yo pral fè w fèmen djòl ou la. Fèmen djòl ou, yo pral fè w fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Talè. Yo pral fè w fèmen djòl ou la. Ok, fè m fèmen. Ah, yo pral fè w fèmen l menm. Yo pral fè w fèmen l menm. Ouvè kamera w Cynthia. Ok. Vin zòzò la. Vini, vini, si w moutre yo sou TikTok la, y ap bloke w wi. Yo mèt bloke nou, n ap fè yon lòt paj. E pa vye bagay n ap mete. La vrèman kòmsi nidite yo ka bloke paj li an vrèman. Si misye pa pral mete vye bagay mesye. Ok, koko m bezwen wè, tete m mwen bezwen wè, koko avèk tete m. Ah, Tande, tande. M pa pral met koko avèk tete w, tande. Koko m ak tete m. Men ou menm, men ou menm nan douch. Gon vye rapè nan G, e nan G, G7 ki rele Kato. M pa menm, vòlè sa m pa konnen, vòlè radyo machin sa m pa konnen yo. Gon vye rapè m tande ki rele Kato la, k ap mache yon ti malerèz k ap bay cho. Y ap pran nan men w, ou pa gon goud nan mouda w, ou pa gon goud nan mouda w, kounye a ou bezwen fanm renmen w. W ap viv Ayiti, fi Ayiti. Gen lanmou vre, ou pa gon goud nan mouda w, e mache nan entèvyou ap pran lang avè l, y ap pran nan, y ap kraze l nan men w. Y ap kraze l nan pou yo imilye w wi, e pa bezwen w bezwen l non, y ap kraze l nan men w poukisa, ou son malere. Malere pa nan post a fanm, y ap pran nan men w. Depi se malere yo pa nan fè post a fanm, se rafon kachèt. Ou pa gon goud nan mouda w ap fè post a fanm, y ap pran nan men w. Ki misye rele Kato oubyen m pa konn ki misye ye la, ti bagay, ti vòlè radyo machin sa m pa konnen yo. Bagay Kato bullshit nèg sa m pa konnen yo. Konsa misye rele Kato oubyen Katò, m pa konn moun sa yo mwen menm, nèg dichèt yo, m pa konn nèg sa yo mwen menm. Mwen gon vye malerèz nan menm la, e chita mache pran lang. Voilà. Gwo mo, ou fè nou wè l. Voilà. Ok, men madan Katò. Voilà. M kwezi, m kwezi wè m nan vi sa, depi moun manyen l m ap fou. M ap tankou yon dyab. Ok, ok. Ok, ok, se gwo.